Jodi a, m vin pataje ti videyo sa avèk nou. M swete ke nou abòne sou kanal YouTube la, e pataje videyo yo, epi pa bliye like videyo. Ok, pa bliye like videyo a. Bon, jodi a li menm, m vin fè ti pale avèk nou sou yon sijè ki vrèman enpòtan. Yon sijè ki vrèman enpòtan, koze ke yon seri de Ayisyen kòmsi k ap vann biyè ki di ke yo se ajans, ki di ke yo se ajans, y ap vann biyè pou moun k ap sòti Ayiti, k ap sòti Ayiti, k ap antre Brezil. Ok? Donk, nèg yo kòmsi pran kòb moun yo, di yo achte biyè pou moun yo, e fè rezèvasyon, fè tout bagay, e poutan se pa vre. E donk jodi a m vin pataje yon videyo avèk nou ki vrèman chokan, kote ke yo arive arete yon Ayisyen etan nan yon zòn ki rele Blumenau, nan zòn Santa Catarina. Donk, nou pral tande videyo sa avèk mwen. Tande videyo avèk mwen. E nou pral tande videyo avèm. Polícia Civil deflagrou uma operação na manhã de hoje para desarticular um esquema de estelionato em Blumenau. Um haitiano, proprietário de uma agência de turismo, é suspeito de praticar golpes em outros haitianos. Ele pegava o dinheiro dos clientes, mas não comprava as passagens. Foram meses de investigação para desarticular um esquema de estelionato em Blumenau. Logo cedo, a polícia foi às ruas para cumprir os mandados de busca e apreensão. Os alvos foram a casa e a empresa de um haitiano de 30 anos de idade que está em Blumenau há 6 anos. Ele tem uma agência de viagens e é suspeito de aplicar golpes em outros haitianos que vivem em Blumenau. No momento em que a polícia entrou na casa, ele se escondeu embaixo da cama. Aqui, ó, debaixo da cama, aqui, ó. Ó, aqui, ó. Tá preso, rapaz, tá preso. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Segundo a investigação, esse haitiano agia da seguinte forma: ele pegava o dinheiro dos clientes, fazia a reserva, mas na verdade não comprava as passagens. As vítimas são moradores aqui de Blumenau, também haitianos, e que tentavam trazer os parentes do Haiti para o Brasil. E eles só descobriam que era golpe no momento do embarque. Que ele estava aplicando golpes em pessoas, né, da sua própria pátria. Até o presente momento, nós detectamos aproximadamente 10 pessoas, mas temos informação de muitas outras, porque havia dificuldade para denúncia por conta do vocabulário ali, né, da língua, e muitas das vítimas não falam português. A operação foi chamada de Gassman, que é um cantor famoso do Haiti, do qual o suspeito é fã. Ele diz, inclusive, para os amigos que é o Gassman brasileiro. Esse haitiano de 29 anos foi uma das vítimas. Ele veio para o Brasil há 4 anos em busca de uma vida melhor. Ele é formado em tecnologia. Bon, mesye, ban m di nou yon bagay. Lè pa egzanp nou ap fè sa, pandansetan n ap viv la, nou konnen kòman sitiyasyon an ye. Avan yon moun fè yon ti kòb isi pou l kòmsi achte yon biyè pou l antre yon moun, nou konnen valè redi moun nan redi. E nou konnen valè imilyasyon moun nan pran pou l ka fè ti kòb la. Men pou ki rezon lè nou ap fè yon bagay nou pa ka fè l serye? Nou sipoze kòmsi leve bagay yo serye. E pandansetan nou konnen n ap viv nan yon peyi ki serye. Nou p ap viv Ayiti ankò. Sa vle di nou konnen nenpòt ti bagay nou fè, nou pran lajan moun mal, nou pran kòmsi aktivite moun nan mal, donk nou konnen nou ka pran prizon pou sa. Donk se ke mesye, m swete ke nou pran konsyans. E se sa k ap kraze Ayiti jiskaprezan, se mank de konsyans. Donk sa vle di, nou sipoze pran konsyans, nou sipoze pran konsyans. Donk sa vle di, moun nan goumen, l goumen, l goumen pou l ka fè yon ti kòb, pou l kapab achte yon biyè, epi ou menm se pran kòb moun nan, itilize l, epi ou pa janm fè absoliman anyen. Mesye, pran konsyans. So, bagay yo pa dwe konsa, yo pa dwe fèt konsa. Nou sipoze amelyore sitiyasyon an, ok? Donk, pa bliye pataje videyo sa, pa bliye abòne sou chanèl YouTube lan. E pa bliye kite kòmantè nou tou, paske kòmantè nou ap vrèman ede mwen. Donk, se videyo sa m te pote pou nou jodi an..